Hello guys, good morning, good morning. Kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? Zanmi chanèl mwen yo, kòman nou ye? Zanmi Jackson mwen yo, kòman nou ye? Zanmi edikasyon yo, kòman nou ye? Tout zanmi Ayiti yo, kòman nou ye? Frè m, sè m ayisyèn yo, kòman nou ye? Frè m, sè m ayisyen yo, kòman nou ye? Nou nan kay la nan moman sa a. Edikasyon nan kay la, kòman nou ye? E nou espere ke chak moun t ap tann maten an nouvèl videyo sa a ke nou te pwomèt ou pou yon lòt gwoup de lèt ankò an akò. E nou espere ou t ap tann, ou t ap tann moman sa. Nou espere ke ou deja gen ti chèz ou, kaye ou, plim ou nan men ou, w ap pran nòt. Kòman nou ye? Ok, e maten an san pèdi tan, kòm nou konnen deja se lèt alfabè yo ke n ap eseye kole, e nou toujou genyen yon lèt prensipal epi ki pral ramne tout lòt yo vin jwenn li pou yo kapab fòme mo. Nou gen lèt prensipal nou gen maten an ki se M, ki se M. E se lèt prensipal nou gen maten an. Si n ap gade la, n ap wè tout lòt yo, n ap wè tout lòt yo, kote ke e prensipalman nou genyen M nan ki an fonksyon. Ebyen, n ap kòmanse pa kole M nan avèk youn nan yo. Nou kapab remake la, M epi A. Ebyen, nou toujou di w M nan se li ke nou li l. Lè nou li l, nou di M. Men lè n ap pwononse l, nou di m, m. Ebyen, la, lè n ap gade, nou di m kole avèk A fè ma. Wè? M kole avèk A fè ma. Sa di ma, ma, ma. Ok, e nou ap genyen yonn nan lèt ankò ke nou pral rive, se m kole avèk E fè me. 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 Ok. Nou genyen M kole avèk I fè mi. M kole avèk I fè mi. M kole avèk I fè mi. M I mi. Pou timoun Ayiti yo. E nou genyen M kole avèk U fè mi. M kole avèk U fè mi. M kole avèk U fè mi. Mi. Wè? Mi. Ok, n ap pouswiv ansanm avèk la lèt O. M kole avèk O fè mo. M kole avèk O fè mo. Èske nou wè l? M kole avèk O fè mo. M kole avèk O fè mo. M O mo. Mo. Wè? Mo. Ebyen, e se konsa, e se konsa li ye. E nou gen yon lòt egzèsis nou te toujou fè pou ou, kote ke nou te prezante yo d'autre fason. Ebyen, nou pral pase nan menm ti jwèt sa. Nou di M A fè ma, M E fè me, M I fè mi, M U fè mu, M O fè mo. M kole avèk A fè ma, M kole avèk E fè me, M kole avèk I fè mi, M kole avèk U fè mu, M kole avèk O fè mo. Ok, m rete kwè nou wè e nou viv tout videyo a. E se te yon plezi, madam, mesye, pou m te kapab avèk nou. E jan nou chwazi fè l, ke nou p ap janm rate. E n ap kontinye jiskaske nou kapab rive o somè. Pa bliye nou gen pou nou aprann nou konte, nou gen pou nou aprann nou kole chif yo tou, yonn ansanm avèk lòt, pou nou kapab kole 1 avèk 2, pou nou di kisa, konbyen, ki chif li ban nou, konbyen li ye, e 2 avèk 3, tou sa, jiskaske nou kapab rive gen yon klas ki kapab pèmèt kèlkeswa moun k ap tande kapab ekilibre trè byen, e pou nou kapab avanse vè lavan. Mezanmi, nou espere ke pèsòn, pèsòn pa neglije videyo sa. Nou espere ke pèsòn pa lese tonbe videyo sa e pou pèmèt ke nou kapab rive. Pa bliye pataje l avèk zanmi w, avèk fanmi w, e. pou nou kapab ede yo kapab wè sa k ap pase e pèmèt ke yo kapab benefisye de travay sa ke nou chwazi pou nou kapab fè pou tout konfrè ayisyen ayisyèn nou yo. Epi, yon ti like, mezanmi, e abòne ansanm avèk chanèl la. Nou toujou di kòman pou moun yo abòne, menm yon moun pa konn li. W ap wè yon ti kote ki gen yon ekriti wouj ladan l, epi gen yon ti pous ble anlè, yon ti pous ble anba, pou pèmèt ke nou kapab like, abòne, epi pa bliye pataje l, mezanmi. Bondye beni.